pral fè ti pale konsènan Ley de Samundio. Ley de Samundio a, jan m di nou konsa, son Ley de Samundio ki se ley 20.609. Nòmalman, non lwa sa se Ley Anti-Recrimination. Se konsa lwa rele. Lwa rele Ley Anti-Recrimination. Men du fèt ke Chilyen yo defòme li, yo ba li yon non enfòmèl, an konprenan ke paske moun ki te mouri a, li te rele Samundio. Moun ki te mouri a te rele Samundio, se sa k fè Chilyen yo defòme non an, yo rele li Ley de Samundio. Ebyen, lwa sa te pibliye pa prezidan Sebastián Piñera, 12 jiyè nan lane 2012, e li te tou antre an fonksyon nan menm ane sa, jou ki te 24 jiyè 2012, lwa sa gen 18 atik ladan l. Ebyen, mezanmi konpatriyòt mwen yo, kisa lwa de Samundio a ye e pou ki objektif yo te rive kreye lwa de Samundio a? Ebyen, lwa sa ta pral rive pran nesans nan peyi Chili apre lanmò yon jèn gason ki rele Daniel Mauricio Samundio Vera. Yo te arive asasinen eleman sa jou ki te 27 mas 2012 nan vil Santiago pou, jan nou di a, pou, kòman di mwens, pou chwa seksyèl li, paske li te yon omoseksyèl. Yo te arive tiye eleman sa jou ki te 27 mas 2012 nan vil Santiago paske misye se te yon omoseksyèl. Misye te gen sèlman 24 an. Ebyen, anpil òganizasyon k ap defann migran, k ap defann dwa moun, te estomake, an plizyè kouch nan sosyete a te leve kanpe paske yo di ou pa ka tiye yon moun pou chwa seksyèl li, ou di mwens pou oryantasyon seksyèl li, paske tout moun granmoun, yo fè sa yo vle a vi yo, yo bay vi yo direksyon yo vle, sa se pa bagay ki dwe fèt. Nou nan 21èm syèk, ou di mwens nou nan demokrasi, sa k ap fèt la li pa lojik, ebyen plizyè moun, plizyè òganizasyon te kanpe, yo te kont sa k te fèt la, ebyen se nan lojik sa, se nan optik sa ki fè ke gouvèneman an mete ansanm avèk paleman an, rapid rapid, yo te kouri e jwenn yon antant, epi yo te arive vote lwa sa menm ane a, e lwa sa ta pral pibliye nan jounal ofisyèl peyi a 24 jiyè 2012, li te antre an fonksyon. Ebyen lwa sa gen 18 atik ladan l. Lwa sa gen 18 atik ladan l, e pa bliye jan m di nou an, moun nan, misye te rele Daniel, misye te rele, Daniel Mauricio Samundio Vera. Ebyen, sa k vin pase? Anndan lwa sa, fò m di nou, Ley de Samundio a, se pa yon lwa ki la pou sèlman lè moun, pou l kouvri moun sèlman ki lesbyèn, moun ki omoseksyèl. Ley de Samundio, si jounen jodi a w nan yon travay la, patwon an fè yon bagay, yon ak, fè yon bagay yon ak rasis avè w, oubyen li diskrimine w, lè sa, li koresponn avèk Ley de Samundio. E m di nou, ley la rele Ley de Samundio, se paske moun ki te mouri a, chilyen ki te mouri an, se paske li te rele Samundio. Misye te rele Daniel, misye te rele Daniel Mauricio Samundio Vera. Ebyen, se sa k fè ke chilyen yo, yo defòme li, yo ba li yon non enfòmèl, yo rele li Ley Samundio. Se menm jan m te gen dwa di w, yon moun te gen dwa mouri nan tèl zòn, ou di mwens, yon moun te gen dwa fè yon tèl bagay nan yon tèl zòn, yo bay zòn nan pote non l. Ebyen, se nan sans sa ki fè ke chilyen yo rele l Ley de Samundio. Paske depi w di Ley de Samundio, tout moun konn de kisa w vle pale Chili. Paske se yon bagay ki te fè yon gwo skandal, se yon bagay ki te fè pil pale anpil. Se sa k fè depi w di Ley de Samundio, tout moun konnen. Ley de Samundio a, li pini moun. Lè w diskrimine yon moun kòmsi pou ras li, pou koulè li, pou kote li sòti, ou, kidonk, lwa sa tèlman pwoteje w, moun nan gade w mal poutèt, moun nan pale w mal poutèt cheve w ki mal penyen, li diskrimine w, ou ka al pote plent pou li. Kidonk, lwa sa, se pa sèlman moun ki lesbyèn, moun ki madivin li kouvri, nenpòt ak Nenpòt ak rasis ou sibi, nenpòt ak diskriminatwa ou sibi, li reponn avèk lwa sa ki se 20.609 Ley de Samundio, ou di mwens nou ka di Ley Anti-Discrimination. Kidonk, se pa yon lwa ki la pou sèlman pou moun ki lesbyèn ou di mwens moun ki omoseksyèl. Se yon lwa ki kouvri tout moun, nenpòt ou mèt te chilyen, ou mèt te etranje, depi w gen yon bagay rasis ki rive w, depi w gen yon bagay diskriminatwa ki rive w, lè sa, lwa sa, se li k ap kouvri w, se li k pral defann ou, se li k pral akonpanye w. Se sa k fè n di konpatriyòt yo, pa panse ke Ley de Samundio a, se yon ley ki la pou sèlman moun ki lesbyèn ou di mwens ki omoseksyèl. Se yon lwa ki kouvri tout moun nan dosye diskriminasyon ou di mwens ak rasism.